Abe Royal Haiti, nou la, nou nan lokalite Makabe, nan zòn sid, nan pwogram agwoforestye e agrikilti sentwopik. Nou sou katriyèm vizit nou la. Jan n ap gade a la, m ap montre nou de liy de demonstrasyon agrikilti sentwopik ke nou te fè. Kijan yo reziste a sezon sechrès la, malgre lapli pa t janm tonbe. Se kounye a la nou kòmanse jwenn ti lapli. A lè aktyèl, mwen anba yon ti farinaj lapli la. Men, monchè, rezilta agrikilti sentwopik la bay la, monchè, li pwouve ke li rezistan a tout moman sechrès. Li nan avantaj nou menm ki toujou ap tann dlo, ki pa gen, ki gen pwoblèm irigasyon, eksetera. E monchè, nou menm nou trè trè satisfè, n ap wè, nou wè tout pwa kongo yo ap fleri la a, e yo gentan ap bay pwa, eksetera. Men, nan liy de demonstrasyon sa yo, anpil bagay nou plante, se pa pou nou manje, e n ap gade tankou se pou nouri sòl la, paske tè a ap ban nou, fòk nou plante pou li tou, pou li ap rejenere. N ap gade la, jack bean yo, nou wè pwa sa a, gade longè pwa sa a, se yon pou yo rele l pwa roukou. Ebyen, pwa sa a, se yon kouvèti de sòl li ye li menm, ki pou kouvri sòl la, epi nou taye yo, nou kouvri sòl la avè l, epi grenn pwa sa yo, menm lè yo vin sèch, yo vin gen grenn, nou itilize grenn yo pou nou kontinye replante. Ebyen, n ap gade tchaya sa a ki la a, ki se papay mawon an, li menm tou se sa nou fè avè l. Nou pa plante l pou l ban nou fwi pou nou manje, men legim nan, nou wè ti fèy sa yo, yo ka manje yo. Men se pou nouri sòl la. N ap gade de seri de kalalou la ki gentan ap seche, grenn sa yo nou pral replante yo. Nou pral itilize pou nou replante. Ebyen n ap gade moringa yo k ap byen vini, paske nou vle nan liy sa a, se yon liy de delimitasyon de yon espas a yon lòt ke l ye. Nou pral priyorize moringa yo anpil, ki pou sèvi kòm baraj sa a. E n ap gade la, nou genyen Oroponobus ki la tou k ap vini. E nou pral nan emodaj ke nou pral fè evantyèlman trè byento la. E taye, nou pral taye enpe la, ki pral pèmèt limyè rantre pou de seri, pou sa ke nou p ap priyorize yo. Ebyen la, e se sa k ap pase la. Gon lòt bagay ke m vle montre nou la k ap pase, ki se kijan estrikti tè a kòmanse ap chanje avèk teknik ke n ap itilize yo, jan n ap plante yo, avèk tout divèsite ke n ap plante yo. E nou wè la, tè a kòmanse ap fè djondjon, li kòmanse ap fè fungi, ok, miselinyòm yo, ok, depi w wè sa ap kòmanse ap parèt nan tè a, se ke estrikti tè a ap chanje. Tè a vin kòmanse gen yon lòt sante, lavi kòmanse ap rejenere nan tè sa a. Ebyen, se sa k ap pase la, nou menm nou trè, trè, trè satisfè. E sa, imajine nou, nou gen 20, 30, 40, 50 liy konsa de pyebwa, epi antre liy yo, n ap plante legim, n ap plante, n ap fè lòt plantasyon mayi, kèlkeswa sa nou vle a. Men, kèlkeswa pye fwi ki plante nan jan de liy sa yo konsa, nou konnen ke y ap kapab reziste a sechrès, a ewozyon e tout bagay. N ap gade la, nou wè se jack bean yo toujou. Jan mwen di nou an, jack bean yo se pa de bagay ke nou pral manje, men se manje tè a ke yo ye. Ebyen, nou menm, nou, n ap kontinye frape. M gon lòt bagay mwen bezwen montre nou la, ki kòmanse ap fleri, k ap bay flè, ki se flè meksikèn nan. Ok, flè meksikèn nan, ki se yon bon fètilizan pou tè a, se yon angrè natirèl ke li ye, nou plante li tou, se pou nouri sòl la, se pa yon plant ke nou pral manje, men nou pral taye sa, epi nou pral kouvri tè a avè l. Epi li menm, lè l kòmanse ap bay flè, li fè, li bay, li atire e polinizatè yo, li atire abèy, e vonvon, e papiyon, tou sa, pou vin polinize plant nou yo. Ebyen, sa se bon, bon, bon rezilta ke n ap wè ki bay la atravè agrikilti sentwopik. Sa se yon modèl ke l ye. Sa se jis de liy ke nou te fè, jan m di nou an. Sa se liy 1. Epi, men liy 2 a anlè a. Nan liy yo, nou te mete de seri de poto e monben. Wè, poto monben yo, nou mete de poto ki pou sèvi kòm de eleman tou ki pou boujonnen, ki pou pouse rasin, ki pral chanje estrikti tè a, ki pral bay tè a sipò. Nou pa annik mete de poto ki seche, epi ki p ap bay anyen, epi se fini. Non, nou, tout chwa ke ou fè nan agrikilti sentwopik la, se de chwa entelijan. Ok, alò, entelijans sa a ke lanati genyen, ou travay men nan men avè l, pou ke nou ap jwenn rezilta sa yo. Ebyen, anpil bagay la a pral emode. Semèn pwochèn konsa nou pral, nou p ap, bon, mwen menm.